Kouman w ye? Mwen anfòm wi, ou menm? Mwen trè byen, e ou, kòman aktivite w ye? Oh. Tout aktivite m yo anfòm. Bon, bon, fè m eseye konprann ou byen, paske m wè w ap pale, m pa konprann ou kòmsi m ka di w gen pwoblèm nan lang. Wè m wè Dibango gon bagay l ap fè, m pa konn se yon dezyèm Dibango m gen devan m nan la. Non, mwen soti Washington. Piga nan bagay blan sa n tou bèbè non. Non. Paske mwen m pa ka konprann jan w ap pale a la, m pa ka konprann. Mon frè, mwen soti Washington. Kapital. Ah, ok, ok. Sot Washington? Yeah, kapital Paris. Oh. Ki bagay sa, Washington kapital Paris. Ou genlè poko konn, ou genlè menm Washington nan ou pa konnen. Non, m konnen l trè trè byen, paske se la m grandi an Frans. Sa vle di gon kote Washington nan k rele Paris? Yes. Bon, nan ki Depi maten m kanpe la, m pa menm sou anyen menm. Men m panse yon nèg k ap vin la k ban m yon ti kòb bagay sa yo. Kounye a la misye abiye l byen fre, ou e blan li ye, l sot. M ka ede w, paske m son. Ou ka ede m? M son franse. Ki modèl èd ou ka bay? E franse w ap pale la? Yes. Ou son franse? Yes. Yeah. Bon, kisa w bezwen menm? Paske ou jwenn mwen kanpe la. M bezwen yon ti kote pou m dòmi. Bezwen yon ti kote pou dòmi? Yes. N al dòmi Washington. No, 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 no.